Ariana vin yon danje pou Leta ayisyen. M espere ke ou pran yon ti tan pou tande m kote ke m pral eksplike w kòman Ariana vin yon danje pou Leta ayisyen. Wè, m ap ba w 3 bagay. Rann mwen sèvis, wè 2 dènye yo, pran san nou tande yo. Premye bagay ke m ap di w, sa k fè Ariana vin yon danje pou Leta ayisyen. Pa bliye, nan jan peyi Dayiti ye la, nan pwoblèm ensekirite peyi a tonbe la, li bon pou nèg ki nan Leta yo. Si l pa t bon pou nèg ki nan Leta yo, yo t ap gentan mete sekirite nan peyi a deja. Piske Ariana ap vin avèk yon diskou, l ap pale avèk mesye yo pou mesye yo depoze zam, pou mesye yo ouvè wout. Ou wè otomatikman mesye yo fin depoze zam, mesye yo fin ouvè wout. Kounye a l pa bon pou Leta. Men sa Leta pral fè. Leta pral di ke Ariana se pitit Dayiti, pitit pè, pitit peyi Dayiti. Y ap pran l, y ap ankadre l. Yo pral ankadre l, y ap di w, oke, n ap ankadre l, n ap ba l tout sa l gen bezwen. Kounye a ou pral wè, yo pral di l, y ap pral peye li inivèsite pou li, y ap ba l tout sa l bezwen. Men kisa yo bezwen fè? Yo jis bezwen pran l, limyè l gen sou li a, y ap mete l yon kote pou yo etèn limyè a. Paske yo pa vle si mesye yo al depoze zam, si mesye yo al ouvè wout yo, pou se Ariana k al jwenn kredi a. M vle nou konprann sa. Dezyèm bagay, moun k ap bay Ariana bagay an piblik yo, se vre m konnen n ap fè l pou pwomosyon biznis nou. Men pa bliye nan bio a Ariana nan TikTok, li gen nimewo WhatsApp li. Poukisa nou pa kontakte l? Lè nou fè l konsa, lè n ap ba l byen an piblik, kounye a tout moun nèt gentan konnen ke Ariana rich, tout moun gentan konnen ke Ariana gen kòb. E lè konsa, li pa bon pou li. E sitou bann oligak yo ki toujou panse se yon ti moun, yon ti nèg nwè pa ka soti ba pou l ap moute. M vle nou konprann sa wi, otomatikman ke yo gade sa, li vin yon danje pou Ariana. M pa vle videyo a twò long, m ap prese avè l, m ap ba nou twazyèm nan. Ou wè twazyèm nan? Staff Ariana, fanmi Ariana, mezanmi silvouplè, tande m, tande m, tande m. Ou wè si m te nou menm, zòn kote Ariana te abite avan ke li te ale an Afrik lan, m t ap kite zòn sa, m ta pral rete yon lòt kote. Poukisa? Ou pa janm konn moun ki renmen w, ou pa janm konn moun ki rayi w. Anpil fwa moun nan gen dwa ap ri avèk ou, moun nan gen dwa ap bay blag avèk ou e moun nan anndan kè l gonfle pou ou. Li pa dakò siksè w. Otomatikman ke Ariana rive, ou kapab wè l ap pral bay blag avèk yon moun, souri avèk yon moun e poutan se moun sa k pral trayi l. Se menm jan Jovenel te mouri, w ap wè Jovenel nan bay blag, Jovenel k panse fè moun bò kote l konfyans e poutan yo tiye Jovenel. Si m te mwen menm, si m te nan staff Ariana, mwen t ap deplase avèk Ariana, mwen pa t ap kite l abite nan menm zòn kote l te soti a ankò. Si m t ap ajoute yon katriyèm bagay, m t ap ajoute l. M t ap di, Ariana, Piske w te gentan di mesye yo w ap desann, si m nan plas ou, mwen t ap desann. Mwen t ap fè wout Bisantnè a apye paske w te di nèg yo ou bezwen pase sou Bisantnè a pou w al lakay ou. Èske w konprann? M ta prale paske nou bezwen yon koneksyon tout Ayisyen ansanm. Nou bezwen yon koneksyon tout Ayisyen ansanm. Wè otomatikman ke tout Ayisyen mete tèt ansanm, peyi ap chanje. Ariana pa pou yon moun espesifik. Ariana se pou tout Ayisyen nèt. Ni sa ki di yo rele bandi yo, oubyen tou ni sa ki di yo nan leta yo, oubyen tou ni sa ki di yo nan lari yo, sa ki. Èske w konprann? Ariana se pou tout moun. Mwen koupe videyo a, m pa vle videyo a ale twò long. Mezanmi staff Ariana silvouplè jere sa pou mwen, jere sa. Paske Ariana prèske li pa ka, Ariana vin pa ka, pap ka mache menm jan li te ye avan. Fòk li gen sekirite, fòk li gen moun ki nan antouraj li. M swete nou trè vijilan, trè veyatif. À bon entendeur, salut. Pa bliye pataje videyo sa, fè l jwenn Ariana, fè l jwenn staff li, fè l jwenn tout moun nèt videyo sa konsène.